Bonswa, bonjou tout moun, kòman nou ye? Se Deriles Family ki nan kay la ankò. Jodi a se pa yon videyo nou pote, but nou just pote yon ti mesaj. Nou gen yon bagay nou vle fè an Deriles Family, nou gen yon ti patisipasyon nou vle fè avèk tout moun. Nou konnen chak moun gen bezwen, tout moun bezwen yon bagay. Nou gen yon giveaway nou anvi fè, but l ap patisipe avèk 3 moun. M ta swete moun ki genyen an l ap jwenn konbyen? So w ap gen 3 moun, premye moun ki genyen an ap gen 60 dola, dezyèm moun ki genyen an ap gen 40 dola, and then twazyèm moun nan ap gen 20 dola. Ok. Yeah, jan w tande Miss Deriles di l la. So yes, timoun. So, pou w ka patisipe nan giveaway sa, fò w ap viv Ayiti oubyen w ap viv nan yon peyi ki sou-devlope. Ok, so pou w ka genyen giveaway sa, fòk ou abone avèk channel nou an sou YouTube. And then follow nou sou Instagram. Paske lè ou poste videyo sa oubyen ou poste foto giveaway la, fòk ou tag nou ladan pou nou ka wè li. And then pou nou ka konn kiyès k ap genyen nan giveaway la. And then, twazyèmman, n ap genyen li sou Facebook too, so voye moun, voye zanmi w pou yo ka patisipe nan giveaway la. So Facebook nou an, malerezman se The Legend Family, paske Facebook ap ba nou pwoblèm, nou poko ka chanje li. Men as soon nou ka chanje li sou Facebook, m ap mete li down la pou nou ka di The Legend Family, but li poko chanje sou The Riles Family. So apre de sa, tout app nou yo, Instagram avèk lòt yo, se The Riles Family. So, m ta swete tout moun patisipe nan giveaway la, men m ta swete moun ki pi bezwen lan genyen. So, pataje videyo a, abone avèk channel lan pou plis videyo, plis videyo, and then kontinye abone, kontinye ba nou love la. Nou renmen tout love nou yo. And avan tou, sa k fè nou poko poste yon lòt videyo pou ka ri, e paske nou te vle patisipe pou nou ka voye mesaj sa ba nou. And m vrèman panse li ka ede tout moun ki nan bezwen yo, paske Christmas pral rive, gen ki ta renmen patisipe avèk fanmi yo, gen ki pa gen, gen ki pa konn sa yo pral fè. Just, nou just fè l, se pa gen, nou gen enough, but nou just vle patisipe pou nou fè kè yon moun kontan. Yeah. So, pou nou ede yon pwochen nou, se pa gen, nou gen, nou just ap ede yon pwochen nou. E sa fè nou fè li pou yon moun ki Ayiti, oubyen ki nan yon peyi sou-devlope, tankou Sendomeng, Brezil, kote sa yo. So, paske moun isi. Hopefully, moun ki genyen an, m ap kontan pou li. And then l ap ka ede yon fanmi li oubyen yon zanmi li. Yep. Merci beaucoup.